depi nou kite l pase. M pa t janm gen entansyon sa. M pa t genyen l. Jounen jodi a, ou fè m wont devan piblik, ou fè m wont devan fanmi m, ou fè m wont tout lè m te Kalifòni avèk yon ti blak. Manman yon blak krache nan figi m jwa li di m s on timoun mòn, se pwofite m ap pwofite de pitit li. Ou twonpe m, mwen rete la, nou fè ti biznis nou ansanm, n ap ban nou bèl vi sou rezo a. Li fè m chita pou m mande manman l padon, pou m ka antre nan kay la ankò. M apèn vin isit, m di oke pa gen pwoblèm m ap fè l. M di manmi m sorry, an nou aranje tout bagay, men fi a nan tèt li, li pa t janm padone. Kerry Promo, pran ti mòso sa pou mwen. Ansent Chili a, yon blak te ban m 3 kout pwen m al lopital la, manman an di m konsa, si m denonse yon blak nan lapolis, l ap tounen lougawou pou l manje m, e se sa k fè m pa t janm ka denonse yon blak nan lapolis. Tèt li, si yon blak depanse 2000 dola li fè pèp la kwè ke li depanse 15000, 20000. Paske se sa k pral fè l vann fòmasyon ke l ap vann yo. Li di manman l li depanse 15000 dola pou l fè kòm. Li konnen se manti. Depi la a rayisman manman an kòmanse. Anpil malgre tout sa yo fè m ap kreye yon fason pou m vin jwenn ou. M vin kite m al travay. M gen tout foto sa yo sou telefòn mwen paske m se yon moun ki renmen fè foto. Kerry Promo, pran ti mòso sa pou mwen. Aprè yon ti tan, dyeswa loure, m vin jwenn Lea nan CBP One, m antre m fè tout sa yo pou mari m. E lè m antre se te yon fyète pou papa pitit mwen te poste m sou Instagram. Kòman? An 2024 ou antre? Yes, mwen antre isit an mas 2024. Se t on fyète pou papa pitit mwen pou l ap poste m, pou l ap di m welcome manman pitit mwen, fanm mizè m. Lè m pa t gen se ou menm ki te ansanm avè m. Jodi a si m ap rejwi fò la, li poste foto kay, foto machin l achte ki te pou mwen pandansetan machin nan se pa t pou mwen l te ye vre, se sou non l machin nan te ye. Lè sa menm kondwi m potko konn kondwi. M sere tout sa yo. Lè m apèn vini, m panse m pral genyen l. Jounen jodi a, ou fè m wont devan piblik, ou fè m wont devan fanmi m, ou fè m wont tout lè m te Kalifòni avèk yon ti blak fyète pou m ka vanse ansanm avèk lavi m. Ou vin pran m, ou tounen ansanm avè m Florida. Kounye a w ap vire w lage m, ou lage m san anyen. E m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. M pa gen pwoblèm avè l paske menm jan m te travay pou m reyisi ansanm avèk ou an, m ka rekòmanse lavi m. It's okay. But pa try pou fè m parèt lèd paske w bezwen afiche moun ou yon blag. Pa fè sa. Pa fè l paske w konnen tout sa w ap di yo, w konnen kote verite yo ye. Ti limena ap manje tout. Silans pandan tout tan sa, m pa janm di anyen pandan tout tan w ap fè m tout bagay sa yo. Pa fè l. Pa fè l. Wouy. Pitit, ou ka fè plis kòb pase mesye a. E konsèy sa m toujou bay tout jenn fi ki te gon nèg nan vi yo, lè nèg la fin use yo, nèg lan lage pye l, nèg la gen ti mwayen nan men l. Wi m konnen. Erè ke petèt mwen fè. Men Queen Achout e pa de Louis Vuitton Michael Kors non m konn wè mesye sa ap ba li kòm kado. Mwen menm non, yon blak pat konn banm Louis Vuitton ni sesi sela. Dènyèman se paske yon blak ta pral fè pwojè li menm ansanm avèk Josma, l ale l pase nan Gucci, m pa sonje l t achte yon ti valiz ke m gen la pou mwen epi l fè foto l li mete pou l ka di o wi, men kòman Achou kòmanse paske l gentan konnen sa l ta pral fè a. M pat konn gen aksè ansanm avèk kòb yon blak. Sa yon blak ban mwen lè m fin travay ansanm avè l, li kreye yon link pou mwen chak moun ki peye l mwen gen yon komisyon. E se konsa lè l fini ti kòb sa yo li pran yo, li al ansanm avèk yo. Tankou bagay Josma, se yon website yo te ouvè pou Josma pou l vann oubyen kay kay li t ap vann oubyen rad? Kòmsi Josma maybe te wè yon blak sou rezo a, yon blak di ke li ka fè w fè 10,000 dola, li ka fè w fè 20,000 dola, and then li te bezwen pou yon blak fè, e se yon blak ki ekri Josma, se pa Josma ki te ekri yon blak, se yon blak ki ekri Josma, paske l te bezwen pou plis zye te ka sou li, pou l te ka gen piblik yon e Josma. Li te ekri tou, li te ekri tou. L ale kote kòb, li pa fè sa yo vre, but tout sa yo pa enterese m, m pa bezwen pale de yo paske m te gon istwa ansanm avèk yon blak. Depi se nan, mwen, Julie Lodge, gen jan de moun sa yo pa fè m konekte avè yo. Depi se moun ki fè pale, pa fè m konekte. Tati, m sorry, Tati, m di w sa wi, m sorry. E m te gentan pale avèk li, lapèn on fanm e pou tout fanm. Poukisa Tati, Mwen kanpe nan do l, mwen kanpe nan do l. E m ap Poukisa Tati? Talè, talè, talè. M ap fè nou konnen l ke l pa pou kont li. Afè bagay manman ap moute nan live ap menase l ap ba l manti la, mwen gen platfòm mwen la pou li, paske fanm kore fanm. Nou fè E fanm se egzakteman sa Julie, sa w wè manman sot rele l ap pale ansanm avèk Tati a, se egzakteman sa yo toujou fè m a chak fwa m gon prèv kote yon blak ap fè vyolans sou mwen, yo fon apèl konsa, y ap fè m pè depi m denonse yon blak nan lapolis yo fè m konnen y ap manje m. Se moun yo ki pale klè. E nan video ke m voye bay Kerry an, matant lan di m depi se yon branch nan cheve yon blak ta manyen, l ap manje m avèk tout ras mwen. Pa presyon. M rete nan silans paske m pou kont mwen, m pou kont mwen la. Manman m California. M pou kont mwen. Ki sa m ka fè? Ki fòs m ka itilize? Gon ti bòkò la, m ka fè l fon travay pou menm si al chèche yo pap jwenn ou. Aye presyon. M gen nèg k ap viv avè m nan kay. Kote m gen nèg sa k ap viv avè m nan kay lan? E pè a fò pè wi. Gon kamera nan kay lan. Poukisa yon blak pa mande mèt kay lan pou l pataje kamera avè l? Poukisa? Kounye a jounen jodi ou fè tout moun ap ri sou mwen, ou panse demen si Dye ve, yo pa pral itilize sa yo kont mwen? Pou yo di m te fè tout tan sa ansanm avèk yon nèg, nèg la te vire, byen evidaman, si m fè tout tan sa nan vi w sa pase konsa, se paske m pa t jwe yon wòl ki te enpòtan nan vi w. Men m santi fanmi yon blak mechan anpil, paske sa n ap fè a nou konnen l byen. Nou konnen l byen. W ap di e papa yon blak se yon gran antreprenè l te ye, li te konn fè biznis. Manman an fè manti sou manman w tou wi. Manman an fè manti sou manman w. Li atake fizik manman m, li di m se paske manman m son granmoun. Damelia Joseph, Danice Joseph, m pa pale ansanm avèk ou avèk tout respè, paske m gen manman tou. Men ou wè manman m, manman m pa janm monte sou rezo sosyo pou l mele nan meli melo. E manman m son de, yon fanm de pye pantalon ki mete m kanpe kote m ye jodi an. Si m ka kanpe dèyè kamera sa pou m ap pale, se gras ansanm avèk Marie Denise Flezil. Nèg ou a, pitit gason w ou wè ki reyisi jounen jodi an, si l pa t genyen m nan bak li, li pa t ap janm ka moun li ye a. Li pa t ap janm ka moun li ye a. Lè w ap pale ou gen pwoblèm ansanm avè m, m ap di w sa se mwen m ansanm avèk ou ki petèt de chawony, pa mele manman m, pa atake fizik manman m. Pa atake fizik manman m. Manman m pa janm rele w pou l ap pale ansanm avè w, ou pa ka pale pou w ap atake fizik manman m. Kòman fè w ap pale pou w ap pale de fizik manman m? Nou jis panse m pou kont mwen, se paske nou konnen m pou kont mwen, nou konnen manman m son moun ki trankil li ye, manman m pa sòti pou l pale. Men ban m di w, wè depi jodi an, menm si m konnen Mendel gen dwa pa pou kont ou, paske pitit gason l ou gen uncle, ou gen tonton m dèyè do w. Se paske yo konnen m pou kont mwen. Se paske yo konnen m pou kont mwen avèk yon blak pa t konnen si mwen te gen voice sa a kote l ap fè vyolans sou mwen, yo wè bagay lan pran lari, kounye a yo bezwen pou yo fè piblik lan konnen ke m son bouzen. Se pou sa yon blak te kite m, men yo pa janm pale de kou yon blak ap ban mwen yo. Nou mechan! Nou mechan! Sa k fè nou pa t di non, se paske yon blak, yon blak pa t ba l kou vre non, men kòman sa te pase. Men w pa janm pale de videyo an k ap sikile an kote yon blak ap fè vyolans sou mwen an. Sa di, sa pa vle di anyen. Bagay sa m tande l m kriye tonton. M te sipoze ret an silans, m te ka mouri. Ou pa janm pale de li. Men w vin pale, pitit ou te di si li te dat. Pito w te ret an silans Bondye ban mwen nan Amerika, paske manman m ap viv California. Se 3 zanmi Bondye ban mwen nan Amerika ki tankou son manman pou mwen. Se medam sa yo k ap bakòp mwen. Paske m ap pran yon klas online, m pa ka jwenn travay, yon blak pa t konn kite m travay, se avè l li te vle pou m travay, paske li konnen, li di cheri travay ansanm avè m pito. Manman yon blak di konsa ke, wè, m pral pale ansanm avè w. Mezanmi nou pa tapote live la? Live la pa tapote. Guys, voye ti Manman yon blak fè konnen ke. Map mute, wè depi nou pa tapote, map mute kòmantè yo wi. Mute yo. Julie. Kite ti bèt la pale, kite ti bèt la pale. Ale bebe. Julie. Wi ma chérie. Manman yon blak tèlman monte ansanm avèk yon entansyon e m panse ke tout moun ki gen 2 zye nan tèt yo kale, si m pat sòti video sa kote yon blak tap fè vyolans sou mwen an, tout moun sa yo pa tap monte pou yo vin jistifye tèt yo. E gon Sa w te gen m pa konnen. Mwa jen ki sot pase an la. Men kot video, pou pitit sa selman l kenbe yo, m pa wè video a. Yo nan lari m tande yo Mendel. Mwa jen ki sot pase a la. Non e voice yo e voice. Oh. Cheri, mami, mami ocupa papi. Ale, ale, ve, ve al sofá. Espérame ahí, ok? Mami está ocupada. Español? Pitit la pale español, li pale anglè. Toma tu celular, mi amor. Ve. Ve a la sala, ok? Vete a la sala, Bèl pitit gason, bèl ti tonton. Vete a la sala. M genlè fò m degaje m gon ti gason. M ta gon ti pitit gason pou konsa. Dime, niño. Deja Ve a la sala y espera a mami allá. No te muevas. Espera mamá allá, mi amor, mi niño, tranquilo. Ciérrame la puerta, papi. Y cierra la puerta. Ok. No bulla. Yon ti moun ki trè saj, wi. Se pandan ke mwen separe ansanm avèk yon blak, jan m t ap di an, m te gen yon videyo, se premye videyo m t ap fè, paske yon blak te fè yon videyo sou Instagram, kote l ap di wi, lè w kòmanse gen lajan konsa, ou pa dwe envesti l nan fi, se nan fanmi w pou w envesti l, blablabla, moun yo ap lapide l, m ale m fè yon videyo pou m eksplike eksperyans mwen antanke yon manman selibatè. Yon blak soti Miami, li vin la pou m ka elimine videyo a. Si m te ka nan live lan, m te ka pataje ekran m ansanm avèk nou, m ta pral chache videyo sa. Kote li mande pou mwen siprime, pou m retire videyo a sou kont mwen, li di m se lè sa l ap resi ban m machin nan, l ap vin avèk 10 000 dola pou mwen. Mwen genyen yo la sou paj TikTok mwen nan bouyon. Paske nou te pran yo kòm prèv. E se jou sa a, lè yon black vin la a, li di m konsa, cheri, se yon leson m t ap ba ou, blablabla. E voice sa a nan men Kerry. M di ok, m di poukisa w ta ban m leson? Paske m te gen anpil moun ki t ap ban m konsèy, konsèy blablabla. Li woule m, li woule m, li rive sou kabann nan la ansanm avè m, n ap fè, nou fè sèks, m pa ka wont di sa paske se papa pitit mwen li ye. E lè sa a, kòman? Li plumen w lè l ap woule w la li plumen w? Nan woule, woule, m pa pral di l plimen m paske se paske m te vle tou, se pa t men l te mete sou mwen. Wi. Si gon bagay ki parèt biza, se paske nan moman m ap fè sèks ansanm avèk yon black, epi m santi gon bagay ki pa nòmal paske m vin santi doulè. So, lè ke m tcheke, m di, m di stop. Lè m gade m wè peni yon black plen san ladan l, and then m antre nan douch la ki la, m pran papye, lè m gade m wè m ap bay san. M di, men sa pa nòmal paske m pa gen règ mwen. M di brèf. M sòti sou sofa a, li sòti. Li vini, li chita, l met yon sèvyèt sou li, nou kontinye. Lè yon black fin ale, se yon bagay ki pa nòmal, m wè gon dlo k ap vide sou mwen. E menm moman m pran telefòn, mwen rele manman m nan telefòn, mwen rele zanmi m yo, paske se sèlman yo menm mwen genyen nan Florida. M di medam, men sa m wè, men sa k ap pase. Zanmi m nan mwen di nou an, ki rele Katia, Katia, Katia gentan di m Achou sa k pase? M di men sa m wè wi, m sot fè sèks ansanm avèk yon black, mwen bay san. Li di m e vre? M di wi. Li di m ok. Li gentan rele yon moun pou mwen, yo kouri ansanm avèk yon kote, yo fè m pran digo, bagay sa yo, yo fè m mete bouyi mwen bwè, yo fè remèd pou mwen, epi yo kite m la. M santi sa te fèt, maybe se pa pou yo te tiye m, men se pou yo te ka gate vajen m. Kraze matris ou, li kraze matris ou. 3 jou avan m pibliye videyo kote m ap eksplike eksperyans mwen, yon black te kouri pou di m y ap vin wè m. Wi, li vin an, li kraze matris li. Li gen plimen la zapatan. Non, sa e pa bagay zapatan li ye, se yon bagay yo ranje yon moun pou yon moun. Yo ranje l. Pou l bay san. Matris li vin pete. Yes. Wow. Tande koze. Kiyès ki fè sa, Bianca? M pa konn kiyès ki fè sa, Tati. M pa ka akize moun. Ranje yo ranje l. M pa konn kiyès ki te fè sa. Men mwen menm, m konnen se pa yon fè ki te nòmal li ye. Paske m pa ka di pandan ti tan m te gen, m te gentan pa ansanm avè l lan pou m di konsa wi, m te retounen vyèj ankò, se pa t sa k te pase. Entansyon m se pa t janm pou mwen rive nan pwen sa ansanm avèk yon black, m ap di sa live. Gon moman mwen te renmen yon black anpil, yon black te renmen m anpil e tout moun sou rezo a te konn wè sa. Nou t ap viv byen. Men manman an tou, tonton, m t ap tande manman an talè a, manman an on ti jan koupab tou wi. Nou t ap viv byen. Manman pa tèlman koupab. Nou poko jije. Ay tande n ap tande men nou poko jije, nou poko gen okenn jijman la non. Tande n ap tande men nan. Fò nou tande 2 moun yo. Joly kouri twòp. Aprè n pral bay jijman. Pilat poko pale, jij poko pale, lakou siprèm poko pran desizyon pa l. Toma, mi amor, no, no entres más. Lè la konn sa li menm li gentan kouri, li kite. Quédate en el sofá. Biwo avoka l gentan pran lari pou li. M pa t janm gen entansyon sa m ap fè la pou m fè l. Bagay kòmsi pou m vini sou rezo sosyo, m pa t janm gen kite moun konn vi prive m. E pa ti bèl vi pitit sa pa montre l ap viv sou Instagram non, Achou sa pitit. E pa moun ou ta panse ki t ap pase tout mizè sa yo non. Pa pase mizè non. TikTok la se yon vi foulay wi. Ah men se yon lòt la de. Videyo, mwen di sa, mwen di sa, si w rantre sou paj Instagram mwen Tati, w ap wè aprè separasyon mwen ansanm avèk yon black, mwen fè yon bon tan m pa janm poste anyen paske m pa t genyen vrèman pou m te fè l. Se pandan fèt mwen. Men nan bagay leve gason pou nou pou nou minimize tèt nou sa, n ap sib anpil. Non, li di Tati, depi lè l potko gen kòb. M ansanm avèk yon black depi an 2020, yon black te gon chanèl YouTube. Yon black te konn ap rantre 200 oubyen 300 dola sou chanèl YouTube sa. Yon black te gon biznis ki rele Metro Outfits. I love you daddy. Manmi chérie, estoy ocupada mi amor. Ah, pitit sa e pitit Young Black, pa vre? Wi, sa se pitit li. Ve, ve afuera y no entres más. Estoy ocupada mi amor, si? Ok, I love you. Mwen te gon biznis ansanm avèk yon black ki rele Metro Outfits. Epi l tounen ankò ba l yon zoklo, paske w di l antre tou. Se yon biznis kote yon black te konn vann tenis sou li. Lè mwen vini, mwen di yon black cheri, m santi biznis lan pa vrèman ap mache non, an nou mete lòt bagay sou li. Nou vin mete yon pakèt bagay, nou mete rad, nou mete tout sesi sela, nou vin ap fè ti biznis nou ansanm. La m kòmanse ansanm avèk yon black. And then tout sa w tande k ap pale an, se nan moman yon black vin fè 80 mil dola li fè sou rezo a, kounye a li vin gen lajan. 80 mil dola? Yeah, li pral met on biznis ansanm avè m, ta pral met on studio. Fanmi yon black sòti paske yon black ap envesti nan mwen, li pa vrèman fè on bagay pou manman l, manman l ap viv anndan kay lan, Nan menm YouTube la l fè 80 mil dola? Tout bagay sa yo rive la. Non, e pa nan YouTube la l fè 80 mil dola non. Piwèt pa la mantekyèl. Piwèt pa la mantekyèl, bagay ou pa renmen yo. Ok, m pa t janm gen entansyon pou ke mwen monte sou rezo pou m ap fè sa la m ap fè a live. Paske mwen try nan tout sans pou ke m kominike ansanm avèk papa pitit mwen. E malgre tout sa yon black fè m pa janm sòti pou m denonse l nan lapolis. Paske m di m gon timoun ansanm avè l e m konnen isit Ozetazini avèk voice sa ke m gen nan men m nan, si m ale nan lapolis sèlman y ap arete yon black y ap mete l nan prizon. M gon pitit ansanm avè l. M pa vle fè jan de bagay sa yo pou pitit mwen. Tout bagay y ap di moun ki yo la. Bagay seminè Josma t al fè a, l pa fè 10 000 dola pa l la li menm? Li pa gen anyen, foulay. Pa gen anyen talè. Pa gen anyen vre. Pa gen anyen. Pa gen anyen, pa gen anyen, tout se tout bagay yo se foulay. Se yon kesyon de imaj, e sa fwa frè tout sa mesye a fè l toujou ap pibliye l, l ap poste l paske se sa k pral fè moun yo kwè nan li. Si li pa ka montre sa l ap fè pa gen moun ki pral kwè nan li. E m pa gen entansyon pou m fè sa m ap fè a la. Men m wè nou kanpe, nou kanpe, manman yon blak ap monte live, matant yon blak ap monte live, yon blak ap monte live paske m mete yon voice kote w ap fè vyolans sou mwen nan lari. That's crazy! Nou konn sa, nou konn sa k fè m pi mal nan moman la m ap pale avè nou se paske m gen wifi lakay mwen. Al fè kòb la, w achte de apatman, w achte de kay. Ou te di Se paske m gen wifi lakay la. Wè li? Mwen ka live ansanm avèk nou la se paske m gen wifi lakay lan. Nou konn sa k fè m pi mal lan malgre tout sa k fin pase yo la yè. Li bloke? Li bloke telefòn mwen. Lè m apèn vin isit yo m la konnen tout dosye imigrasyon m se sou nimewo a yo ye. M fè azil mwen sou li. Li bloke telefòn nan. M ale pou m debloke telefòn nan yo di m sèl moun ki ka debloke l se li. Pou pitit ou al lekòl se telefòn sa pou m itilize. Ou l ka pran WhatsApp la wi. Non li bloke l pou m pa ka itilize l pou m pa fè apèl pou m pa ka rele moun men l pat konn si m te gen wifi m pa ka fè apèl dirèk m gentan sòti pou m try pou m debloke telefòn nan yo di m yo pa kapab se sèlman moun nan li konnen tout afè m tout sa ki gen rapò ansanm avèk imigrasyon papye m pa ba tout sa ki gen rapò avèk bagay timoun nan li konnen tout poukisa w fè sa sa di w ap fè m mechanste. Misye mechan. Kòmsi mwen menm tout sa yo kap pase a m sipoze rete nan silans, m pa sipoze di anyen men se ou menm kap try to Menm kwè lapolis ka fè ligne telefòn nan debloke pa vre? Non, bon moun nan e sou sosyal li lache l sa lapolis ka fè pou li. Men m peye 900 dola lè map pran telefòn nan Tati sa se bagay mechanste. Non, plan E menm si bon vwa plan sou non l, sa vle an nou di yon blak pran tele an nou di m pran telefòn nan ba ligne telefòn yon blak si Anben ou se son sa sa òm vle di li ki dafè mèt ou son akawont pè lan. de fami. Ou son pè de fami, on telefòn ki pa menm gen 200 dola sou li pou l peye, poukisa w oblije bloke l pandan m se manman pitit ou? Ou konnen se sou li pou m fè tout Bloke afè a pa pou timoun peye a nan. non, l ka bloke l jis pou pa jwenn nimewo, pou pale. Sa se pa Poukisa pou w fè kòb. M pa sa kwè w pou kòb. bloke l? 200 dola pa Poukisa? anyen. Poukisa? Ah, Josma vin la l di pèp la l fè 10 000 dola pil bagay pandan se tan mezanmi. E manti. Da pral pèdi 10 000 tou. Man kal envesti wi. Sa vle di Josma pa fè kòb la vre, videyo fèt pou granmesi. Jan m tande yo nan 3 jou Josma gentan gen 10 000 dola. Mwen pa janm wè revni 3 jou sa non. E pa 3 jou non, e pa 7 jou. M pa konn sa yo te vann nan E 3 sa fè jou. m wè Josma bay vag la, genlè li pa fè kòb. M sezi m wè Dias pa foure kò l, Stanley pa foure kò l, m wè moun ki bò Josma pa foure kò yo nan zen an. Gade Talk Show te gentan antre wi. E wi, li fè kòb, li fè pwofi. Bon tande pa gen pwofi. Zen sa son lòt zen li ye tande. Ooh, gade yon rezo zozo. Gade de seri milyonè m te kwè wi. Ti vini an pase gwo vi tande masisi, wè lè m toujou ap di ti vini an pase gwo vi. Pa gen mo vrèman pou ke m di nou mèsi pou sa ke nou fè pou mwen nan moman la. Nou ka pa rann kont de sa n ap fè pou mwen, men se sèlman mwen menm ki konnen sa n ap fè pou mwen an. Se sèlman mwen menm ki konnen. Don't worry baby, n ap kontinye ok. When Jesus say yes, nobody can say no ok. Apre live la al tande l ok cheri. Deja pase bòn nwi e Kerry anpil love pou ou.